Repiblik Dominikèn. Yo rantre nan lopital yo, yo ramase tout fanm ansent yo, pou yo voye yo vini. Nan moman depòtasyon an, gen yon dam ki ansent, ki gen 7 mwa, pandan ke y ap fouye, y ap manyen tout kote nan kò l. Pandansetan, yo antre anba tete fi a, yo manyen tete fi an, epi finalman y ale nan bouboun li, yo desann kilòt li, epi gen yon ajan imigrasyon ki fè agresyon seksyèl sou fi a, foure 2 dwèt li anndan bouboun fi a, pandan ke y ap pral depòte l la. Ou di fi sa a, li gen konbyen mwa ansent? Li gen 7 mwa ansent. 7 mwa ansent. Sa pase ki jou egzakteman, ki dat? Sa pase 10 novanm. Ok. 10 novanm, vwa mwen ti jan pa bon. E tout fanm ansent yo, yo te nan ga. Pou se ke se nou ki resevwa yo. Se ga oyen ki resevwa yo. E pou yo kapab dòmi, epi nan demen pou yo kapab, si gen mwayen transpò yo ba yo, pou yo kapab rive jwenn fanmi yo. E fanm sa yo, kiyès yo ye? Èske se de moun ki te genyen yon viza sou paspò yo, ki deside al akouche, ou di mwens se de moun ki t ap viv deja an Repiblik Dominikèn, men ki pa gen papye yo voye yo tounen? Se de moun ki ap viv an Repiblik Dominikèn, ki gen anpil, anpil ane ap viv an Repiblik Dominikèn. Men fwa sa a, otorite dominikèn yo pa deside kite fanm ayisyèn, ke fanm nan gen viza avèk paspò, ke li gen yon papye yo te ba yo an Repiblik Dominikèn, yon ti kat, yo pa deside pou yo kite yo akouche an Repiblik Dominikèn. Ok. Sa vle di, yon sitiyasyon ki vrèman konplike, Guerrier. Se chak jou y ap depòte moun yo pa bann e pa pakèt e nan move kondisyon. Yè aprèmidi, yo te arive avèk yon kantite rapatriye. Gen yon fanm ki gen yon bebe ki fè sezaryèn pandan ke fanm nan lopital la, bebe a nan kouvez. Yo depòte fanm nan epi yo kite bebe a. Yo kite bebe a. Kite bebe a Sendomeng. Donk, otorite ayisyèn yo te pran responsabilite yo yè. Yo te mande otorite dominikèn yo fòk yo retounen avèk fanm sa pou l kapab al rekipere bebe a. E ki sa k fèt? Vrèman, ekip lan te mete tèt yo ansanm, sa te rive posib. Yo te retounen avèk fanm nan. Yo retounen avèk li, èske li toujou sou teritwa vwazen oubyen yo retounen l ann Ayiti? Yo retounen avèk li pou l kapab al jwenn pitit li, pou l al pran pitit li an lopital la, pou l al jwenn li, paske pitit lan li nan kouvez, pandansetan yo depòte manman. Sa vle di se yon pitit ki ta pral pèdi. Ok. Ok. Donk sa vle di yo aksepte l rete avèk timoun nan lopital la? Yo aksepte retounen avè l, yo rive sou fwontyè a. Yo aksepte, OIM mande fòk yo retounen avèk fanm nan. OIM yo mete tèt yo ansanm, yo fè yon feso yè. Sa se te yon bèl travay. Nou di bravo pou ONM, OIM ki te ansanm, ki t ap travay yè, e rezo Janus ki te sou fwontyè la. Donk, yo te aksepte retounen avèk fanm ki fè sezaryèn nan pou l al jwenn pitit li. Operasyon sa a, ki se al chèche fanm ki ap pral prèske akouche nan lopital yo pou voye yo tounen ann Ayiti, n ap pale de fanm ayisyèn, èske li fèt sou tout teritwa dominiken oubyen gon kote, gon pwovens espesyalman sa fèt? Non, sou tout teritwa dominiken, sou tout teritwa. Yo pa aksepte pou fanm ansent fè pitit sou teritwa dominiken nan. E osi, yo pa t aksepte fanm ansent antre la sou fwontyè Bèladè e Pinyas lan. Imedyatman, fanm ansent la rive nan baryè a, yo fè l retounen lakay li. Li te mèt son fanm ki ta pral achte machandiz, yo fè l retounen. Donk, moun sa yo, fanm ansent sa yo, se nan lopital leta, lopital piblik ke yo te ye? Wi, se yon lopital piblik, y al konsilte, y al pran swen. M ap chèche non lopital la, m ap ba nou lopital la demen lendi maten. Non, men èske desizyon sa a li valab tou pou, pa egzanp, yon moun ki ta gen mwayen e ki di ke l deside al akouche an Repiblik Dominikèn? Desizyon sa a valab pou tout fanm ansent. Tout fanm ansent? Tout fanm ansent. Ah bon? Tout fanm ansent ki se ayisyèn. Depi kilè sa kòmanse, kesyon al pran fanm ansent ki nan lopital, voye yo tounen? Li vin kòmanse pandan ke fenomèn ensekirite a dewoule an Ayiti. Paske pa t gen, sa pa t konn fèt. Fanm yo te toujou kite Ayiti pou y al akouche an Repiblik Dominikèn. Moman fenomèn ensekirite a, moman Jovenel vin mouri an, epi sa vin kòmanse fèt. E kisa ki fèt, ki akonpayman ki bay a fanm sa yo lè yo rive sou fwontyè lan, daprè konsta ou? Akonpayman ke OIM, ONM ka ba yo, se ba yo yon plas cho, imediatman yo rive sou fwontyè la, epi oryante yo biwo GARR la. OIM, si yo gen mwayen nan men yo, yo ba yo mwayen transpò pou y al lakay yo, GARR osi. E sa se moman kote e dominiken yo, migrasyon dominikèn, e depòte ayisyèn ki ansent, ki gen 6, 7 mwa, prèske akouche. Imigrasyon al pran yo nan lopital la. Tan y al tcheke pou yo al akouche, epi yo tou arete yo. Yo tou arete yo. E si w kontinye verifye paj mwen an, w ap wè yon foto yon ayisyèn kote yo arete l, li fèk fè pitit la. Li gentan fè pitit la, men yo arete l anpi pou y al depòte l a tout timoun nan. E Dominiken pran desizyon pou l pa aksepte Ayisyèn fè pitit Sendomeng. Se misyon an sa. Y ap lite la, depi se fanm ansent ayisyèn yo jwenn, y ap depòte l.